M ap salye tout moun. M te fè yon ti pale. M konnen gen moun ki pral dakò avè m, gen moun ki p ap dakò avè m sou sa m ap di a. Men m just vle fè yon ti pale avèk nou pou n reyalize de bagay. Nou toujou ap di mizik ayisyen oubyen biznis mizik ayisyen an pa janm ka fè yon efò pou l rive lwen. Sa vle di ke Ayisyen ap toujou ret la, yo pa janm fè yon efò yo fè nan mache pa yo. Men, m bezwen fè yon ti remak, ok? M fè tout tan m depi konfinman an, m ap gad sa. M ap montre nou kisa k fèt nan live ameriken avèk kisa k fèt nan live ayisyen. Men yon live, men de twa live ameriken. Kounye a, m ap prezante nou de twa live ayisyen. Pou fè de pozitif, san espere. Fini sou anyen, li p ap sede pou anyen, paske depi m te fèt pa. So, diferans lan vreman gwo. Diferans lan gwo, men malgre ke moun sa yo gen lajan pase nou, yo gen e swadizan disponibilite pase nou, yo ka fè yon pakèt lòt pase nou, yo pa rive fè oubyen yo pa chwazi fè yon gwo live oubyen de gwo live konsa. E nou menm antanke endistri, nou pa pale de mizisyen sèlman, men n ap pale de moun k ap retransmèt live yo. Ke se Kreyòl la ki fè yon live, ke se Fantom, ke se BIC, ke se Nu Look Klass, e Darline Desca, e Maestro, yo prezante nou yon live ki bèl, yo prezante nou yon live ki yon nivo diferan, yon nivo ki depase sa k fèt la. Men gen kritik. Men se pa la sèlman. Menm moun k ap retransmèt yo, e ke se Carel, ke se Guy Wewe, ke se Konpa Evens, Didi Paradis, Haiti Biographie, tout moun sa k lan sistèm nan. Gon travay, gon gwo travay ki fèt. E menm ke nèg k ap filme yo, ke se Smidi, ke se Reginald Georges, ke se Abdias Laguerre, gon gwo bagay ki fèt nan biznis lan. Men nou toujou la pou n kritike, nou toujou la pou n denigre. M konn ap gad de kòmantè ki fèt sou yo, epi se bese nivo atistik lan, bese sa n genyen. Lè w ap gade Buju Banton ki sot fè yon bado la, epi Jamayiken yo fyè. Jamayiken ap di, kèt, mesye, sa fèt, sa k fèt la. Wi, li gen 300 000 moun, li pa rive nan nivo pa nou. Ok. Men, nou menm nan nasyon pa nou, nou chwazi remèt moun Ayisyen yo yon bagay ki bèl. Okontrè, se le moman pou n ta di, pou ke tout moun al montre lòt nasyon, woy, men sa n ka fè, men sa n reyisi fè. M panse ke nou toujou ap pale peyi n mal. Nou toujou ap di, a wè, sa sal, sa sal. Men ki kote n ap di ke gon bagay ki bèl? Ki kote n ap di ke, paske fò l kòmanse yon kote. Fò gon bagay ki kòmanse ki bèl yon kote pou n al pi lwen. Menm si l ap pran tan pou l rive lwen. Men apresye sa moun ap fè, apresye sa endistri sa a fè. Nou di ke Ayisyen p ap janm ka rive nan nivo videyo ameriken. Pandan se tan gen anpil travay ki fèt. E jodi a gen de videyo ki rive lan zòn sa a. Paske mwen menm mwen gen de moun mwen montre videyo nou, yo di kèt. Ann kòmanse fyè nou menm. Se vre nou ki nou pa fyè de sa k ap fèt nan peyi nou. Men kòmanse fyè, gon kote pou l kòmanse. M konnen ke mesaj sa a, e m voye l, m just voye l pou n fè yon ti reflechi sou sa. Fè yon ti reflechi e pa denigre moun ki menm jan avè w. Ke l se Darline Desca, Fantom, ke se nenpòt ki moun ki fè, BIC, nenpòt ki moun ki fè yon bèl live. Chak moun gen nivo finansye pa yo, chak moun ka depanse kòb pa yo. Men yo still pwopoze yon live ki depase nivo biznis mizik ayisyèn nan la, tout live ke m sot wè yo la. So ann aprann apresye, ann aprann apresye lakay, ann aprann apresye sa n genyen e pa jije, fè djòlè pou sa n genyen. Aprann sa. Mèsi.